Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 1 Wa, chapit 18, vèsè 1. Kèk tan apre, sechrès la t ap mache sou 3 zan depi li t ap ravaje peyi a. Lè sa a, Senyè a pale ak Eli, li di l konsa: Al parèt devan wa Akab, mwen pral fè lapli tonbe. Tit meditasyon an: Konfyans ak obeyisans. Lafwa ak obeyisans se konpayon vwayaj k ap mennen nou nan menm destinasyon an, ki se fè plezi ak glorifye non Senyè a. Yo grandi ansanm, an menm tan yo ap pratike, men an ka kontrè, yo ap neglije. Kidonk, pafwa Bondye pote nouvo defi nou an nan lavi nou jisteman pou kapab ranfòse konfyans nou ak soumisyon anvè li. Eli te yon pwofèt ki te fidèl ak Senyè a. Menm lè yo te di l pou l ale devan wa Akab ki t ap chache touye l, men li te obeyi, paske se Senyè a menm ki te voye l. Abdyas se te yon lòt sèvitè Bondye fidèl. Li te sove lòt pwofèt anba lanmò. Men, lè Eli te di l pou l al fè Akab konnen prezans li, Abdyas te pè. E si nou li chapit la an kè, n ap arive wè ke menm de moman kote ke wa Abdyas te neglije pou l ale poutèt pou l te kapab pwoteje lavi l. 1 Wa chapitre 18 la. Lapèrèz anpeche lafwa lè nou kòmanse gen dout ke sa pou nou fè, direksyon nou sipoze chèche a, sipoze soti nan Bondye. Si nou kite enkyetid pran nan lespri nou, n ap refize fè sa Senyè a di. Rezilta a se yon chanjman nan konpayon vwayaj sa n t ap pale a. Olye lafwa ak obeyisans, nou kòmanse mache ak dout ak rebelyon. Gwo lafwa kòmanse ak ti etap. Lè w obeyi pawòl Bondye a, ou kòmanse yon sik lafwa ak obeyisans k ap ogmante de jou an jou. Pa kite lapèrèz fè w pèdi benediksyon Senyè a te planifye pou ou a. Tande sa, Bondye deja debloke pòt benediksyon an pou ou. Sechrès ke ou genyen an, Bondye deja voye lapli pou kapab wouze l menm jan l te fè sou wa Akab. Men gen yon bagay pafwa ki toujou enpeche ke w jwenn benediksyon sa a, se lapèrèz avèk ou pa vle soumèt. Pafwa nou konn pa aksyone pou nou pran egzakteman benediksyon Bondye yo. Nou konn pa desizif. Nou konn ap doute anpil sou pwomès Bondye yo. Lapèrèz konn anvayi lespri nou, pandan ke nou konnen ke lapèrèz se pi gwo ènmi ke lòm te kapab genyen. Lapèrèz li paralize lòm. Donk, sa w ap tann? Benediksyon yo la. Bondye deja voye lapli a pou l kapab wouze lavi w, biznis ou, aktivite w, vi materyèl ou, vi espirityèl ou. Lesansyèl, aji lafwa w, obeyi avèk lapawòl li, epi ou konn sa w fè? Retire perèz nan vi w, pran pati pòsyon pa w lan. Ke Bondye beni nou.